nou youn pa t koze lòt, nou jis renmen san n pa koze, san n pa pale. San nou pa nan pale, nou pa nan di bagay, nou annik renmen, nou chwazi renmen, nou renmen renmen nou. Egzak. Kòman, kote n te rankontre? Nou krèy nou te rankontre, pa vre? On krèy online. Ou kwè e krèy, ban m di w, ou kwè nan krèy nou te rankontre? Kote n te rankontre vre? E pa. Oh yeah, m sonje, m sonje, m sonje! M t al achte yon pwason nan men w, nan kapital, yeah! Men koze a. Lè sa w t ap vann ti pwason nan kapital. Wi, m ap lage pawòl la, la, mezanmi. Oh shit. Mezanmi, m ap lage pawòl. Mezanmi. M pral di w kote n te rankontre. Di m non, cheri, di m. Ou kwè se sa? Yeah, di m. Sonje lè w te nan car wash la, lè w t ap lave machin nan? Talè nan. Sa de, non, monchè, Julie, pa depi la. Ou te gentan rankontre m depi avan sa, monchè. Depi lè m t ap vann chabon. Ou sonje lè m te gen stò chabon an? Depi la l te rankontre m. Non! Lè w te vin Boca Chica, ou t ap siye machin. Kòmsi ou konn wè moun, kòmsi lè m te kanpe ap bay li a, m te siye machin pou ou. Bon, jiskaske m sonje m te di, bon, kòman fè machann pwason gen machin? Kòman sa? Yè m sonje mwen t ap siye machin nan pou ou, yè. Kòman w pa sonje bagay sa? Bagay sa gen tan wi, pitit. Men zen. M pa, wè ou menm ti gason sa, m pa kapab avè w non. M pa kapab avè w. Ou wè kado te voye pou mwen pou fèt mwen an, m ap annik pran l voye l tounen ba ou. Pandan n ap bouyi zen an toujou li ban m pran yon segond la pou m di mèsi anpil a tout moun TikTok mwen yo ki fè m. Ou tande? M ap tou pwofite remèsye tout moun TikTok. Yeah. M ap pwofite remèsye tout moun TikTok mwen yo. E akoz de moun TikTok mwen yo, yo ede m agrandi Instagram mwen. Paske m te pèdi ni Instagram ni TikTok, bye. So, m remèsye tout moun TikTok mwen yo. Paske, Julie, m jwenn, jan m di w la, m jwenn 1103 mesaj moun ki ekri m ki di m please refè TikTok la. Depi m la, yo pa gen pwoblèm, yo pa janm gen pwoblèm, yo toujou ap ri, yo toujou ap souri. Ou te manke m anpil, baby, ou te manke m anpil, ou te manke m anpil, ou pa t vle refè TikTok lan back. Yeah, so, m di w m jwenn 1000, lè m gade m wè 1103 mesaj, m konte yo de la tèt o pye. E de TikTok yo pran mwen, youn te gen 100 000, lòt la te gen, e de TikTok wi, lòt la te gentan gen 40, 50 konbyen? Mwen, Yo pran, yo report yo. Ah. Moun yo bay pwoblèm. Moun TikTok, mèsi anpil. Ah, m ap di tout moun yo, tout fanatik mwen yo mèsi, tout moun ki t ap swete m bòn fèt yo mèsi, m te byen fete. Mèsi, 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 m renmen nou tou. Mwen menm tou fòm remèsye yo paske. Chè ou konnen e ou m pi renmen bebe, pa fè jalou. E pa w ki ta fè jalou. Non, e pa jalou non, mwen menm ka pwofite di yo mèsi pou ou menm tou paske m wè gen anpil fanatik dèyè w ki ba w love la tou dò. Ah, ok, sa li, on mari sipoze sipòte on madanm. Exactement. Pa vre? Gen règ, dèfwa gen règ epi m anvi konyen, that's it, ou sipòte m. Ban m on ti, ou pa menm plimen non, but ou ban m on ti bagay, ou konn sa m di la, moun pa byen konn sa w di la. Ya m sipòte w bouch la, ou konnen e pou sa bouch la la, yes, ou konnen e pou sa bouch lan la, bouch lan sipòte w. Foute mwa, mwa, gade. Ya bouch la bon pou sa, ou konn sa. Mezanmi chawony sa. Dede bon jwenn sa m te fè w, ki pinisyon m te ba ou? Yè m sonje w te fè m fè 6 mwa san sèks. Ah, m Non, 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 e pa t, ou bliye sa, sa e pa t lè sa. Lè n te kòmanse, m te di w poze w la, m pa t vle fini an. Oh, hey! Bagay sa te tèlman sansib nan tèt la. M sezi pitit. Yo! E premye fwa bagay sa, bagay la gon jan l wòz, li gon pati k wòz, yon pati nwa. M pa t konn kòman tèt bagay sa te fèt menm. M pa t konn kòman tèt sa te fèt menm. Ah! Non, Julie wè, bagay souse sa, m pa konn ki lekòl w aprann pou fè l, but 10 sou 10. Non, sa pa 10 sou 10, sa se 15 sou 10. Non, sa se 15 sou 10. Non, ou konnen m bon nan sa, chere. Sa fè m fè w pa ka ret lòt bò, wi. E sa fè chak mwa, chak 2 mwa m fè w vin Sendomeng. Paske ou konnen m bon nan sa. Ey, mèt avyon yo kòmanse di m kounye a yo pral fè m peye plis kòb. Paske m pa ka monte avyon yo twòp. Ah, m te di depi w goute w pa p mande rete. Mezanmi! Gato sa gon jan l gon sik ladan l. Sik sa pa janm fini non. Ou konn wè dèfwa sik la tounen sèl, bon sik sa li bon olye l tounen sèl, sèl la vin sikre an sik la. Oh my God. Mezanmi! Apa blan pale kreyòl oh. Kiyès ki blan frè m? Dakò. Mezanmi! Cheri, kilè n ap fè timoun nan? N ap fè marasa? Non, nou pa benyen marasa. N ap fè yon kwadèboukè pito. En, m pa nan mwen menm. M pa nan marasa menm. Woy! N ap fè yon Kwadèboukè pito. Youn nan timoun yo ap sanble avè w, youn ap sanble avè m. Ou konn pou se timoun yo pran ti bwa nen an. Non, nou ka fè de. Youn sanble a Jovenel, youn sanble a Anel. Anmwey! Ah, ou ta renmen pitit la sanble a Anel, ou youn sanble a Anel? Yeah, n ap fè de. N ap fè de timoun. Youn sanble a Jovenel, youn sanble a Anel. That's it. Ou konn sa m ta. Oh, mwen gen yon moun ki poze yon kesyon anba live lan, wi, man, sou konyen Julie. Misye kounya l monte anba live la la, pou dat n ap pale. Frè m, retounen live la ankò frè m. Sou konyen Julie. Pou dat n ap pale la, ou vle pran yon bagay tou? Ou vle pran yon goute? Ou ka dejwe menm jan avèk Sebastien? Mezanmi! Ou pa, depi lè m antre nan sik la, m antre nan sab la, nan sab lanmè a, wè, sèl to m ap bwè. Se li k sove m wi papa. Ban m di nou timoun, premye fwa m al eseye goute nan gato sa, lè m gade m wè 5 minit bay, non, se yon dyèl ki te gen. Se yon dyèl ki te, m ap parèt ak gwo, non, si se premye fwa m al eseye, premye fwa m t al eseye goute gato sa, o Jezi ki malpwòpte k ap plede ekri telefòn mwen la Jezi. Yeah! Sa pa chay, m ka goute. Enben ok frè m. Depi ou ka fè tout demach Baba te fè yo, w ap pase tèt. Depi ou kòman rele, kòman di semous an kreyòl? Atis? Sa pa chay ou ka goute. Ki zen sa? Ka mezanmi. Misye pa serye non. Bon pa mande Babas ki valè mizè l te pase anvan l te resi goute. Banm fin, banm bay zen an non. Pa okipe malpwòpte k ap pale monchè. Banm ba w zen an. Djoulie pa fanm pou m pa frape. Enben ok ou liye frè m. Plen plen Djoulie monchè. Pitit Anèl la e Djoulie l te rele a degaje w. W ap mouri avèk plumen sa nan panso w. Hey! Kounya la, qu'est-ce qui se passe, qu'est-ce qui s'était passé, qu'est-ce qui s'est passé, qu'est-ce qui est en train de passer, qu'est-ce qui s'était de passer, qu'est-ce qui va passer? C'est le français qui parle pour le moment. Sa k rive a gato sa, mandan m al koupe gato sa, e t on jou swa, e pa vre? Premye fwa, premye. Bon aprè midi. Li t ap Li potko fin lannuit nèt baby. Yeah, li te bò 6 è, yeah, yon bagay konsa. M ap parèt ak gwo towo, m potko bwè, non, e pa sa k te fè m bwè towo. M parèt bagay, m di ok, m pral frape, epi m sonje m te fou, m ap frape m fè 30 minit, epi 30 minit m ap fè a, bò, m santi m ap byen pase, m ap vibe, you know, m Chili, m Brezil, m Argentine, bon m nan Amerik la tou at the same time. So konnya, lè m wè sa pase konsa, epi konnya lè nou fin, m sonje m te fin fè. Fò bay moun yo verite, fò di yo konbyen transfè w fè anvan w resi jwenn chat sa yo. Mezanmi, sa w ap di konsa? A mwen pran koutèl paske w bèl ti gason an, fò di yo bay kòb wi. Oh non, gen bagay monchè. Oh! Kay Djoulie ret ladann nan la. Ban m moutre nou, m kwè m gen chèk la la wi. Ou pa bezwen moutre yo, pa moutre papye yo cheri, pa moutre yo m di oh. Ben m pa, oh, ou pa, oh. Ben ou pa bezwen moutre, oh. Oh non, m pap bay, ok, m pap lage verite a pou m di se mwen ki peye kay pou ou non, m pap lage sa nan live la, ann ale. Men kòb ou te voye avan ya cheri, kòb ou te voye avan ya l pa t anpil. Bon Julie, oh. Julie, si w konn ki travay m travay pou m voye 3 dola sa, 3 dola ameriken sa pou ou Julie. M travay anpil pou li. Anmwe! M ap mouri. Jezi! Talè, ban m fin ri. Ou konnen dèfwa, ban m bon ti ba. Talè, m pral tounen sou sijè a bak wi. Ou konnen dèfwa m konn ri tèt mwen lè m gad videyo. Ou konn ri tèt ou lè w gad videyo yo? M konn rete, m konn rete epi m tankou m gon strès nan tèt mwen epi m rete m monte nan TikTok mwen m regad tout videyo m bak. M di, ok, e ki kaka m ap pale la? Lè w fin fè videyo yo wi. Yeah! M konn rete m gade tan. Ba, ou gentan konnen vibe lan e nan ou l ye, e ou l ye. Paske bon bagay w ap chache, e ou l ye. Ah monchè, ah monchè, bon m di w. So kounya la m sonje moun yo, ban m ba moun yo. Frè m, cheri, men mwen baby. Tòbè. Ou pa se chofè nwa gou yo jwa tèt bò. Yeah. So kounya la, kòman nou te ye, n te nan sijè a, se te yon aprèmidi, yon jou mèkredi aprèmidi a 6 è, premye fwa m t ap koupe gato sa. M di 3 dola, moun sa di 3000 dola. Bon, oh, mezanmi, kòman ou konprann? Ou konprann oubyen ou... Ban m bay vag. Li pa t ap janm ban m 3000 dola, l t ap ah, Nèg sa, anvan l fè yon ti kòb ban mwen, e mizè l fè m pase wi. Oh, Julie, pa di sa monchè, Julie, pa di sa monchè. Oh, Julie, mizè m fè w pase. Lòt jou mande m 5 dola. Konbyen tan m te pran m voye l pou ou? Wi, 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 m pral voye kòb ou yo bak ba ou. M pral cash app ou yo kounya. Ou pa bezwen fè sa cheri, ou konnen baba se pou ou l ap travay. Ou pa ka pale konbyen kòb ou konn ban mwen, menm si ou te ban m 5 dola sa, mwen te bezwen konnen ou te cash app mwen 5 dola. Oh, moun yo, I'm sorry paske m di m konn ba Julie 5 dola. Non, m pap di, m pap bay verite nan live la ankò. M pap, wè mwen, wè yè m voye 4 dola pou ou, m pap di sa. M pap di ke m te voye 4 dola yè pou ou. Ou pa vle bay moun yo verite pou konn ki valè lajan ou voye ban mwen? Avan ou voye 200 dola. Semèn pase. Yè, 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 pou fèt mwen, ou voye 500. Imajine w sa m te ka fè a 500 dola. Mwen nik al nan mall la, m al nan mall la, m achte on sandal, on bèl ti konplè, epi m achte on lòt tenis, epi m achte de bikini. Fò konnen pou kado m ba w la tou, fò konnen m sot depanse, fò konnen pou kado m ba w la tou, fò konnen m sot depanse 73 mil dola pou m achte on fo zozo pou ou, Julie. Fo zozo ak vann tout kòb sa? Oh, Julie! Fo jojo k vin ak menm di fo jojo. Ou tèlman, wè ou tèlman pa vle m twonpe w, pito ou achte yon fo zozo voye ban mwen. Mwen ki yon fè e konsa ou menm? Paske m konnen l fin ak. Depi w ap sèvi ak fo zozo sa m voye ba w la, depi w, epi ou wè m tou ekri non m sou li. Ay di wè ou p ap ka ba lòt, ou p ap ka ba lòt fanm sèvi avè l. Ou wè pwoblèm sa m gen avè w la, ou pa t menm bezwen ekri non w sou li menm. Tande, m pral di yon bagay la, m pral ban nou yon istwa la timoun. Bon, si gon moun ki ka anrejistre live la, voye l pou mwen aprè sa m pral di la, anrejistre l, ou gen telefòn nan men w? Yeah. Ok. Anrejistre l voye mwen. M pral esplike w sa k pase m timoun yè. Men ou ka save, ou ka save live lan wi pou apre sa. Non, m pa bezwen save live la. M bezwen save pati sa m pral fè a la. M pa wè si m pral save la. M pa pral reposte live la nan paj mwen ankò. Kijan pou m ta pran pou ou la, ban m gade si m ka pran. Talè. Ou ka fè screen. Ou ka fè ekran. Poko kòmanse pale non. Poko kòmanse. Ou ka fè ekran. M konnen m ap screen nan lòt telefòn nan. M prale talè. Kòman w di sa frè Instagram mwen, m al nan lòt Instagram. Paske si m moute nan lòt telefòn nan Instagram sa, l ap, live la ap koupe. M pral screen li pou ou. Wi moun yo. Mèsi anpil wi tout moun yo ki renmen R Babas. Mwen menm, m tèlman renmen lè fanatik. Talè bebe, ok. Ou pa. Kounya, talè, poko, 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 poko. Ok bebe, ou mèt kòmanse. Yes, so, tande. M tèlman renmen lè fanatik. Ou fò desann volim nan. Ok. Oh, m panse, ou kwè l ap bon si desann volim nan? L ap bon, bebe. L ap si l anrejistre l, ye m kwè sa. Tande! Kounya la pitit, qu'est-ce qui s'était passé, qu'est-ce qui se passe, qu'est-ce qui va passer, qu'est-ce qui est en train de passer, qu'est-ce qui s'était passé, je vais te dire un qu'est-ce qui nous allons passer. Sa w konnen k rive yè, Mwen menm, èske w pa konn piti k rele, kòman misye rele ankò menm? Kòman misye rele ankò? M pa sonje non misye non menm. Misye rele, oh Jezi. Kòman misye rele ankò? M pa sonje non misye. Èske w pa konn piti ki fè mizik, misye rele, Bla, e pa Blacky non mezanmi, m ap mal lage l wi. E atis la wi. Baky. Sa w konnen k rive yè? Baky yè, pandan m ap dòmi yè, epi, kot Baky? Li pa monte anba live mwen. Ban m voye l ba li. Yè, pandan m ap dòmi yè, lakay mwen bagay, m tande ko, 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 ko nan pòt mwen bagay, byen fò! Pòt mwen lè m ap dòmi, depi moun leve m, m pa nan dyèl a moun bagay, m toujou, you know, m pa nan, lè m ap dòmi, m pa nan bagay moun leve m, menm telefòn m pa pran. E sa k fè wè maten an te rele m lò ta pral soti, ou t ap mande m èske ti kilòt sa te bèl la. M te wè m pa t reponn apèl la, sorry so m pa t reponn apèl la. Yeah. So kounya la. Bagay ki pi nève m, moun nan pa wè sa pou l fè l al rele w. Sa w di? Sa w di cheri? On moun ka rele m sou Instagram ki koupe bagay la m t ap fè an. Ok. Kòm m poko bay verite, m poko fin pale pawòl la. Ou mèt pale. So kounya Baky vin lakay la bay, m tande koko koko bay bay bay. Oh, yo yo sa w konnen k rive m la bay. Oh prete m yon kapòt. M di ok pa gen pwoblèm Baky. Baky pa gen Baky soti, Baky kondi 2 zèdtan pou l vin lakay la pou prete l yon kapòt. M di ok, pa gen pwoblèm Baky. M te gen yon kapòt la pa m te fè m kado, but tcheke nan tiwa sa la w ap wè l. Kapòt la tou nèf. Ou prete l yon kapòt. M di ok, pa gen pwoblèm. Baky antre plap plap, li pran kapòt la bay. M di kilè w ap remèt mwen kapòt mwen bak? Baky di ok, pa gen pwoblèm, l ap remèt mwen l demen aswa. Se sa k fè m fache a. So, lè misye, demen swa bay, m ap chèche Baky pou Baky remèt mwen kapòt mwen bak. Se te yon jou pwogram, Baky pa vle remèt mwen kapòt mwen bak. So, lè m wè Baky pa pote kapòt mwen an bak ban m, epi l fin sèvi ak kapòt la, m di ok, m di pa gen pwoblèm, li ka bezwen pou yon ti tan ankò. So, m ba Baky 2 jou sou kapòt la ankò. So, nan demen si Dye ve, non, nan 2 jou aprè, bagay, lè m wè m pa gen kapòt la, epi m gen fanm k ap vin lakay la, bagay konsa. Donk, m leve, m pran machin mwen, m al kay Kòman sa? Bon, ou konnen depi yo fin itilize yon kapòt, yo jete l kounye a, li, kòman pou l pote l ba ou a? Oh non, kapòt nou isi, kapòt chè, papa. Kapòt 25 dola, yon grenn kapòt 25 dola. A di wè, depi n fin la, sèvi avè l, nou lave l nou menm. Ou konprann sa m di la? But lè l nèf konsa, l ap di, fò nèg la se yon bon patnè w pou prete l yon kapòt. Lè l nèf. So kounye a lè m al lakay Baky, m di Baky, yo, kot yo, sa k pase la menm? Kot bagay sa gen nan men w 2 semèn bagay? Baky di, oh, yo, sa w konnen k rive men nou konnen m te gen ti, you know, te gen ti fanm sa k ap vin bagay, e sa k fè m t ap itilize kapòt la bagay. M di, ok, kot kapòt la? Oh, oh, sa w konnen misye reponn mwen? Misye di konsa, Baky di konsa, oh, yo, kapòt la te la, oh, yè, Atis Punch vin lakay la, Atis Punch prete l, bagay fò l ta va tcheke Atis Punch li. Se ki bagay sa, fò l ta va prete Atis Punch li bagay. Non m nève monchè. M pa ka prete w, m pa ka prete ba. M tèlman panse, tèlman, wè Babas, wè apre live sa m ap bloke w. M tèlman panse se yon bagay li pral di m, yon bagay lavi ou lamò. Fin tande istwa sa. Non cheri, fò w ka konprann sa tou paske m fache, ou kapòt. Men ou pa ka bay nèg la yon kapòt pou ap di pou l remèt ou l. Kòman pou l remèt mwen l? Bon, m prete l, m prete Baky kapòt mwen, Baky pran l li ba Atis Punch, li pou Atis Punch. Ki bagay sa? Ou m prete yon kapòt se ou m prete li, remèt mwen afè m back. Ou konn sa k bèl la? Lè m rive kay Atis Punch l al dèyè kapòt la. Punch pa menm lave kapòt la menm non, l kite l tou sal nan bagay rad sal yo wi. Se mwen k pran kapòt la m lave avè l, m lave l yè pou m itilize kapòt la wi. Konbyen kòb kapòt la vann? Non, grenn kapòt vann chè isi. Grenn kapòt vann kenpòt 5, 10 dola, papa. Non, se sa k fè m fache. M oblije, m fache, m dedouble, paske m pa ka prete w yon kapòt, pou pran kapòt la, w bay Atis Punch li. Non, se pa Atis Punch m te prete l, se ou m te prete kapòt la. M prete Baky kapòt la, Baky remèt Babas kapòt li back. Ou konprann sa m di w la? M pa ke ou pa ka lave l, vin avè l lakay la, m ap lave kapòt mwen, m mete kapòt mwen chèch, epi m mete la, m lè m bezwen itilize. Ou wè kapòt la? Kapòt la la depi kapòt sa la sa gen kenpòt 2 zan depi pa m gen kapòt sa lakay li pa m itilize l pa m pa janm itilize pa m m kwè sèl 2 fwa pa m itilize kapòt la epi lè m gen pa m pa janm itilize l m di pa m fè m kado kapòt la epi pa m fè m kado kapòt la epi kapòt sa rete nan chanm. E a kapòt sa nou te. Non e pa li cheri non kapòt sa e pou Miami sèlman l ka itilize. Oh. Lòt la, lòt la m te, lòt la m te bagay avè w la sa son, m kwè, twazyèm men, yon twazyèm men kapòt li ye, m pa sonje non, m pa t gen kòb m t achte premye men an. Yeah. So kounye a la lè, kounye a lè m al lakay, se pou w ta wè Djoulie, lè m al lakay la atis Punch m al dèyè kapòt mwen, pou wè Punch ki mete kapòt la non, tou sal, Punch fin itilize kapòt li, Punch mete kapòt la tou sal nan rad sal li, Punch pa menm lave kapòt la menm. Woy! Anmwey! Men bagay sa ap tiye m Jezi. So at the end of the day, m tande nèg yo di konsa, oh se pwojè te gen pou voye kapòt sa Ayiti, paske gen nèg Ayiti. Monchè, ou wè kòman m kenbe di, nou kounye a, lè m wè bagay sa. Pa kite yo voye l Ayiti non. Depi yo voye l Ayiti la, li pral jwenn nèg, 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 e, kòman yo rele yo? Li pral jwenn nèg 400 mawozo yo. Non monchè, la m mal pase. Non monchè. Pa voye l Ayiti non. Non monchè Djoulie, sa w ap di konsa Djoulie. Bon wè, ban m montre w. Kounye a lè, se, ban m wè, ban m montre w Djoulie. Se, m tèlman sezi, m pral montre w. Kounye a se yè m al lakay Atis Punch la, pitit.